E se avèk plezi pou m reponn kesyon maten an. DP, depite Louis, e nou nan kontèks de kriz ke m rele kriz global, kriz total, kote peyi a depi yè reveye avèk 2 prezidan, yon prezidan ki refize aksepte, se kontrèman a sa anpil moun ap mande, manda l fini, e yon lòt prezidan ke opozisyon an dezinye. DP, la, que faut-il faire pour sortir de la crise puisque les deux partis ne se parlent pas? Bon, nou kwè ke mwen menm, se pa menm, se yon kriz ki abouti à l'effondrement de l'État. L'État haïtien s'est effondré et avec yon ansanm de konpòtman antidemokratik Jovenel Moïse ap afiche depi lè l prete sèman le 7 fevriye 2017. E jounen jodi a, li rive nan bout li. Ebyen, nou konstate Jovenel Moïse, dayè se pa nou ki di l, se la konstitisyon. Nan tout peyi k ap fonksyone, ebyen, yo fonksyone swivan lè règ, swivan lè nòm ki etabli. Epi, kote tout moun antann yo ki di, men kòman pou peyi a fonksyone. Mentenan, te gen yon eleksyon ki te reyalize, nou tout konnen, Jovenel Moïse t al ladan l, e eleksyon an te gen de fwod. Mentnan, yo te reprann eleksyon sa a an 2016. Ebyen, e donk, lane de leleksyon, se lane mentnan de 2016, 2016, 2005, fè 2000, fè 2016 a 2021, sa ba w 5 an. Mentnan, m kwè pa gen dout ladan l, le CSPJ, il s'est prononcé sur la fin de mandat de mesye Jovenel Moïse. Ebyen, genyen legliz, genyen le barreau, la fédération des barreaux, ki se yon kòporasyon d'hommes de loi. Ebyen, yo prezant, yo pwononse yo sou mentnan la fin de mandat de Jovenel Moïse. Ebyen, nou kapab di, Jovenel Moïse mentnan li vle akwoche a pouvwa a. Ebyen, nou menm, antanke opozisyon responsab, ebyen, nou di, ebyen, fas a sèt kriz, ebyen, ki gen enpak sou ekonomi peyi a, sou sou aspè, sou, m te ka di, ekonomi peyi a, sou sosyete a, ebyen, nou di, ebyen, nou, ebyen, deziye yon jij e ki se le pli ansyen mentnan jij a la Cour de cassation, Mèt Mecène Jean Louis, mentnan ki deziye kòm prezidan de la transition. Mentnan, kòman mentnan nou prale pandan Jovenel Moïse li akwoche a pouvwa, ou wè ke li, premye bagay li fè, li ale arete yon jij ki an fonksyon sou pretèks ke jij sa t ap konplete kont la sûreté intérieure de l'État, alò ke Jovenel Moïse, manda l te deja rive a bout, manda l te deja rive a tèm. Men la DP, pandan ke w ap di sa la, yo arete jij Dabrésil, ke anpil moun, anpil sektè nan peyi a ap mande liberasyon vit pou li. E la, yè, minis jistis lan, li klèman menase, e ke y ap, yo posib pou yo, posibleman pou yo arete tou jij ke nou dezinye kòm prezidan. Si sa rive fèt, sa nou pral fè? Kote nou, èske prezidan dezinye a ki an sekirite? Prezidan ke nou dezinye an sekirite? Se byen domaj, e lapolis, vrèman, li kite l politize pa Jovenel Moïse, ki se yon ansyen prezidan. Paske, pa bliye, ann pran de, ann fè de konsiderasyon. Yon premye konsiderasyon, ann di avan 7 fevriye, Jovenel Moïse te pran yon arete pou l te mete an retrèt 16 jij la. Ebyen, arete a, li t ap toujou enkonstitisyonèl, li t ap toujou ilegal, paske an matyè de retrèt, ebyen, lalwa portant le statut de la magistrature, li di kòman, li di se jij yo k pou mande retrèt la. Lè yo gen dwa a la retrèt, li bay laj la, 65 an. Mentnan, Jovenel Moïse, si l te pran l pandan l te prezidan, li t ap komèt yon ak ki abitrè, e ak sa a li menm arete a t ap genyen sa n rele yon présomption de légalité jiskaske w al devan lakou dè kont pou l di arete a ilegal. Sa se nou pran yon konsiderasyon nou te konsidere se avan 7 fevriye. Mentnan, se aprè 7 fevriye li pran arete a. Donk, aprè 7 fevriye, quel est le statut de Jovenel Moïse? Ebyen, Jovenel Moïse aprè 7 fevriye, pa bliye li pran 8. Mentnan, Jovenel Moïse se yon ansyen prezidan. Se yon moun ki pa gen ni dwa ni kalite pou l ap jwi mentnan dè avantaj. Pandan w di l ansyen prezidan, DP, DP, pandan w di l ansyen prezidan, yè, yo soti yon arete Palè Nasyonal, kote yo konsakre la mise en retraite de 3 juges de la Cour de cassation. Kòman nou menm nan opozisyon nou entèprete zak sa a? Ekoute, mwen menm m ap pale avèk ou dabò sur l'angle du droit administratif et du droit constitutionnel, avan n rive nan aspè politik la. Le droit administratif dit que un arrêté c'est un acte administratif. Et cet acte administratif, maintenant, il est contestable devant le tribunal administratif qu'est la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Jovenel Moïse, en matière de la théorie de la légalité des actes administratifs, lorsque otorite ki pran akt la, li pa gen kalite pou l pran l, ebyen, cet acte est réputé inexistant. Sa vle di ke ou ka di tout sa w vle, ebyen, li pa menm genyen sa n rele, ebyen, yon présomption de légalité. Alò ke si l te prezidan, lè l te prezidan, l te pran l, li t ap toujou ilegal, li t ap toujou enkonstitisyonèl, men l t ap gen yon présomption de légalité. M ta renmen n byen sezi sa a, paske gen tout kalite moun k ap tande, y compris des étudiants, des avocats k ap tande m la a. Donk, sa l pran, quelle est l'autorité qui a décidé oubyen qui a pris maintenant l'arrêté? Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, le CSPJ di l, tout moun di l, la Constitution di l, ebyen manda l bout 7 février 2021. Maintenant, l'acte qu'on appelle arrêté, ebyen, il émane maintenant d'une personne qui n'a ni droit ni qualité. Donk, lapolis li menm kounye a k ap aji aux ordres maintenant de Jovenel Moïse, fò yo panse byen avèk konsekans aksyon yo. Paske lapolis, li pa gen dwa pou l obéir maintenant à un ordre qui est manifestement illégal. C'est ce que dit la loi, la Constitution. Maintenant, nou nan yon eta de nati, nou nan yon eta de nati kote Jovenel Moïse, li pran Leta daso kòm ansyen prezidan, e ke l gen de konplis ki rele e lapolis, ki gen ladan l direktè, dayè se pa tout polisye dayè, ki genyen direktè Léon Charles, ki genyen DCPJ, dayè DCPJ pa t genyen pou l ap odisyone Yvikel Dabrésil. Paske Dabrésil c'est un juge de la Cour de cassation, ebyen ki releve, ki jistisyab devan la Haute Cour de justice. Sèt kou ou pa kapab fè li, ou pa kapab konstitye l paske le parlement étant dysfonctionnel, e se pa la faute de Jovenel Moïse le parlement étant dysfonctionnel, ki moun ki bay lòd, dayè on ne peut pas parler d'arrestation du juge Dabrésil, il s'agit tout simplement, comme GI a dit, a fait cette déclaration ce matin, eh bien, sur les ondes de Radio Caraïbes, eh bien, c'est un cas de séquestration arbitraire. Donc, maintenant, pour les cas de séquestration arbitraire, eh bien, lorsque la police wè se yon moun yo sekestre, se yon jij, ebyen, se Dabrésil, gen lòt moun tou, e de pezib sitwayen yo arete yo, à ce moment-là, lapolis pa t genyen pou l ap fè yon pwosedi kèlkonk, paske il s'agit tout simplement d'un acte de séquestration arbitraire. Maintenant, l'opposition désigne le juge Yvikel Dabrésil et le juge, pardon, le juge Mécène Jean-Louis, eh bien, il revient à la population haïtienne pou l kenbe la mobilisation jusqu'à ce que, eh bien, le président de la transition désigné soit investi de sa fonction de président. Donk, lòt bagay m te kapab di w maten an, pou oditwa Kingdom FM yo, se la kominote entènasyonal ki gen ladan l prensipalman Etazini, Kanada, Lafrans, yo menm yo gen pou devwa pou yo desolidarize yo de ex-prezidan Jovenel Moïse ki pran Leta daso. C'est de ça il s'agit. Maintenant, comment la République d'Algérie, avec Jovenel Moïse, ex-prezidan ki pran Leta daso? Le CSPJ, ki se l'un des pouvoirs co-dépositaires de la souveraineté nationale, li di w ke, ebyen, li fè sòti yon nòt ofisyèl ki di yo konstate, menm kan yo di l nan yon jargon jiridik, men nou tout wè, ebyen, li di manda Jovenel bout 7 fevriye 2021. Wi, chè mèt. Mentnan, à partir de cette note, Jovenel Moïse pa kapab kontinye mentnan kòm èks-prezidan ap komisyone dè jij. Dayè, sèt kou, pou reste koyeran avèk li menm, li pa kapab, le CSPJ, pou l rete koyeran avèk li menm, li pa kapab kontinye ap resevwa komisyon de jij, li pa kapab, li pa gen relasyon sa avèk Jovenel Moïse. Donk, gon relasyon, ebyen, administrativ ant le CSPJ e Jovenel Moïse, relasyon sa koupe. Donk, sa vle di ke ou prale nan yon paralizi total de l'appareil judiciaire ki pral gen des conséquences néfastes sur le sort de ceux-là qui sont en prison pou yon enfraksyon, pou yon krim, pou yon deli, oubyen pou yon kontravansyon. Depite Louis. Donk, sa vle di ke, 1, de moun ki gen pwoblèm pa rapò a la jistis, de kontansye dòd prive, ebyen, yo p ap kab maltrete l o nivo lajistis paske lajistis, mentnan, Jovenel Moïse, kòm yon ansyen prezidan, li pati an gè kont yon lòt pouvwa. Depite Louis, pandan w ap rele Jovenel Moïse ansyen prezidan, la n ap pale maten an la, madi 9 fevriye 2021, li gen nan men l, li dispoze de tous les leviers du pouvoir, li se sèl kòk chante de la basse-cour, pa gen parlement, mentnan men l kase tout dan kou de kasasyon, pa se dekrè ki sèl kòk chante. Nou nan eta de fèt, se la loi du plus fort ki predomine. Kòman nou pral batay avèk sa, contre sa, nou menm nan opozisyon an? Ekoute, pa bliye, pou la demokrasi, oubyen pou les acquis démocratiques, genyen anpil moun ki asasine, gen anpil moun ki estwopye, gen anpil moun ki pèdi mentnan fanmi yo, gen moun ki pèdi mari yo, gen mari ki pèdi madanm yo, gen pitit ki pèdi papa. Ok, sa vle di gen de moun ki batay pou demokrasi an Ayiti. Donk, maintenant, il revient au peuple haïtien, à la nation haïtienne maintenant pour le rapatrier. Parce que dans la Constitution de 1987, il est dit très clairement que les citoyens délèguent, eh bien, la souveraineté du pays maintenant à trois pouvoirs. Ebyen, kounye a, ou pa genyen, men Jovenel Moïse atake kòm ansyen prezidan le CSPJ, li atake, ebyen, des parlementaires, li mete fen a manda yo kòm palemantè, m ap pale de senatè yo, e kounye a, se pèp ayisyen an, dans le cadre d'une mobilisation citoyenne, ki dwe mentnan, ki dwe rete kòm souveren. Pa bliye, nou se yon pèp de libète ki batay pou libète, n ap pale de ansèt nou yo. Ebyen, nou pa ka kite Jovenel Moïse, mentnan, ki transfòme tèt li, ebyen, de 2017 à nos jours, malgre manda l bout, ebyen, li akwoche a pouvwa, ebyen, pou l kapab enpoze à la nation ses quatre volontés. Donk, se ki, ebyen, nou parèt, ebyen, enposib, paske pa gen okenn moun anndan peyi a Depite Manès. ki pral kite Jovenel Moïse enpoze ses quatre volontés. Depite Manès, Depite Manès Louis. Nou di, atann, nou di, ke se pèp ayisyen an k ap tande m maten an la atravè Radio Kingdom ki pou rete mobilize dans le cadre d'une mobilisation citoyenne. Paske, ekoute, l'affaire de la démocratie, c'est l'affaire de tout le monde. E si n ap konsidere le contexte international, pa bliye, l'ordre international qui est américain, li vieux de 76 ans, si m pa twonpe m. N ap pale de 45 a dat, kote nou gen Nasyonzini, Ayiti manm, nou gen l'OEA, Ayiti manm. Ebyen, pa bliye, ebyen, il y a des fondamentaux, ebyen, ki soti nan, se ka di, ki se des principes que l'ordre mondial entènasyonal la respekte, pa egzanp, l'alternance politique, les libertés publiques. Ebyen, pa gen okenn kominote entènasyonal ki pral aksepte Jovenel Moïse transfòme l an on veritab, ebyen, tiran, an on veritab despòt, ebyen, pou li menm l ap enpoze pou l redwi, ebyen, la démocratie, ebyen, a on peau de chagrin, pou l konprann li ka enpoze a on pèp ayisyen sa kat volonte. Depite, depite, ban m poze w yon kesyon, depite. Depite Manès, wi. Pa rapò avèk opozisyon an deside ke nou mete prezidan pa nou. Ok, nou di nou vin a prezidan pwovizwa. Men listwa rakonte ke an 2001, la Convergence Démocratique, atravè tout ekip li, e n gen youn nan figi pwisan de la Convergence Démocratique ansyen premye minis Evans Paul, ansyen premye minis Michel Martelly, alepòk, 2001 ki te nan Konvèjans Demokratik la, yo te mete Mèt Gérard Gourgue kòm prezidan, yo te enstale l Pon Moren. Apre sa, le prezidan Aristide ki te gen, jan kòlèg la sot di l, te gen tout levye yo nan men l, kontinye pouvwa li e Mèt Gérard Gourgue te fini pa ekskize l oprè de la nasyon ayisyèn paske li te rantre nan yon bagay ke l te twouve ki pa t kòrèk. Kisa nou genyen kòm levye nan men nou? Kisa nou genyen kòm, èske nou genyen les moyens de notre politique avèk prezidan sa ke n dezinye a pou nou mete l nan palè nasyonal? Mwen byen kontan avèk rapèl ou fè a, sof ke pèmèt mwen ajoute pou ou, se de senaryo totalman diferan. Se de ka de figi totalman diferan. Paske la, nou genyen, a lepòk Gérard Gourgue, ou genyen prezidan Aristide, èks-prezidan Aristide ki te gen yon manda konstitisyonèl e ke manda l pa t rive a tèm li. Men metan la, avèk Jovenel Moïse, ou genyen yon prezidan dont le mandat maintenant est arrivé à terme. Donc, c'est de ça, il s'agit de deux bagay totalman diferan. Men se opozisyon ki di manda l fini, prezidan di manda l poko fini. Cette opposition à laquelle j'appartiens, nou pa enstale yon prezidan senbolik, nou deziye yon prezidan, pa bliye, lòske peyi a an kriz, Leta efondre, il revient aux politiques de créer le droit de la crise. Se au nom du droit de la crise, maintenant, les politiques, ebyen, yo jwenn yon antant, yon akò antre yo, ebyen, pou yo, ebyen, bay peyi a, dote peyi a de yon prezidan, pou yo dote l de yon gouvèneman ki ap gen yon premye minis ladan l, pou ki al jere kriz la, pou n sa, pou n fè yon tranzisyon, pou n retounen mentnan nan yon eta de dwa. Se de sa il s'agit. Donk mentnan, sa a li menm m kwè l klè pou tout moun. Donk nou pa fè anyen de mal paske aktyèlman, au moment où nous parlons, la constitution elle est mise en veilleuse par ebyen Jovenel Moïse ki se yon ansyen prezidan. Donk vwala yon nèg ki rele Jovenel Moïse, li deside fè sa l vle anndan peyi a, lè l vle, jan l pi pito. Depite. Donk nou menm nou di, nou di, etan done ke li pran Leta an otaj, li pran lapolis an otaj, lapolis pa o sèvis de la nasyon, o sèvis de Jovenel Moïse, alò nou pa di se tout lenstitisyon jidisyè, gen de polisye nou konnen ki onèt, ki gen pwoblèm a sa k ap fèt la. Donk, nou mande yo pou yo fè santi yo, paske yo, avan tou, avan dèt polisye, ils sont des citoyens. Mentènan, kesyon Jovenel Moïse, se li ki gen mwayen nan men l, eksetera, eksetera. Wi, li pran l daso. Nou se sa k fè toutalè a, m te di w, nou nan yon eta de nati. Yon eta de nati mentnan, se celui maintenant qui détient la force, ebyen ki enpoze l a moun ki pi fèb yo. Men kounye a kòman nou pral rive nan palè a nou menm? Fò n konnen kò ki mwayen nou pral itilize pou n ale nan pa vers le palais, puiske nou gon prezidan ki dezinye l aksepte pòs la, l aksepte djòb prezidan pwovizwa la. Kisa nou pral fè pou n rive nan palè nasyonal pou n ba l echap la? Se sa yo n bezwen konnen pwen pa pwen, se kwa e lè pwen ke opozisyon an 1, 2, 3, 4 nou pral fè pou n al enstale prezidan ke n dezinye a o palè nasyonal? M ap repete m ankò. Nan yon peyi pa genyen lajistis, pa gen sistèm jidisyè, ebyen ou pa egziste kòm peyi. Nan yon peyi ou pa gen parleman, ebyen ou pa gen egzistans kòm yon leta, paske leta ki è sivil repose maintenant sur 3 piliers, pouvwa jidisyè, pouvwa lejislatif, pouvwa egzekitif. Menm le pouvwa egzekitif li pa egziste aktyèlman. Ou genyen Jovenel Moïse ki se yon ansyen prezidan, ou genyen yon premye minis de facto, donk ki hors la loi, donk se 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 le chaos administratiko-politik. Bon, sa ki vle di ke DP nou pa gen okenn mwayen pou n al enstale prezidan nou an. Sa vle di nou jis ap gade, n ap kontinye konstate. Lopozisyon ke n ap mennen an se yon opozisyon demokratik. Nou kwè nan âme de la dialectique. Donk nou pa fè menm jan a Jovenel ki ki gangsterize yon pakèt gang. Mentnan mwen te di yon bagay klè, m ap repete l ankò. Lorsque maintenant l'État effondré, il revient aux citoyens et aux citoyennes pou yo asime ebyen tit sa yo ba yo ki rele sitwayen an. Sa vle di ke depite Manès oubyen yon lòt depite, yon lòt senatè ki nan lopozisyon, Ebyen, nou menm nou pa ka pran chemen vyolans menm jan a Jovenel, ebyen pou n al pran zam jounen jodi a, Jovenel Moïse, ebyen nou wè lè l te rive pran zam pou l batay kont yon pèp, mwen di w se pèp la li menm, dans le cadre d'une mobilisation citoyenne ki pou rete debou pou l fè respekte dwa l. Men nou tout dakò ke pèp la e kominote entènasyonal ap vini mentnan, paske pa bliye, kominote entènasyonal la, nou siyen mentnan dakò de konvansyon entènasyonal. Men la, yo moutre klèman se bò kot prezidan yo kanpe. Pèp la pa pran lari. Depi tout apèl nou fè pandan tout wikenn nan, pèp la pa janm pran lari. Sa vle di pèp la p ap pran lari ankò, depite Manès. Mwen menm, se yon jounalis ou ye, m respekte w. Dedwi ke pèp la pa pran lari. Dayè, lè n di mobilizasyon, nou dabò te gen 2 joune grèv ki lanse, pèp la ret lakay li, donk li eksprime l deja. E jiskaprezan, pa genyen yon leta k ap fonksyone nòmal. Donk, e Jovenel Moïse mete yon machin de pèsekisyon e yon machin represiv sou pye pou l ap arete moun, lage moun nan prizon atayè. Lapolis ale ozòd de Jovenel Moïse, yo detwi, yo ensandye kay e sitwayen angaje yo. Yo fè l de mèm pou Kabarè avèk Lyon, yo detwi yon ti boutik ki te genyen nan yon konntenè. Yo fè l enpe patou atravè lè vil de pwovens. Donk, vwala se a kwa mentnan n ap fè fas kòm opozisyon. Depite, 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 talè, m ap fè yon ti koupe w depite. M p ap dakò avèk ou lè w di pèp la rete, l pa pran lari. Jounen jodi a, nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, kote lè dwa piblik, lè dwa fondamanto Jovenel Moïse pase yo anba pye, pèp la l ap soufri anba yon diktatè, anba yon tiran. Donk, m pa konprann. Wi, m ap korije DP pou kòlèg mwen an. Pèp la, pèp la pa pran lari, sèt men yo rete lakay yo, n ap gade Pòtoprens la, tout bagay o ralanti. M ap eseye konfime sa pou kòlèg mwen. Wi, nou dakò ke vil la o ralanti, men pèp la pa pran lari. Nan al fè mobilizasyon. Sa pa vle di ke yo dakò tou, Wilky. Non, m pa di pèp la dakò, men yo fè des appels à mobilisation à chaque fois pèp la rete lakay li. Se sa ke w ensinye. C'est un état de fait. Men se sa ke w ensinye lè w di pèp la pa pran lari. Non, men m pa janm di pèp la dakò. Depite, depite, mentnan. Pèp la gen dwa pa dakò avèk prezidan Jovenel Moïse, men nou wè tou ke l gen pwoblèm avèk sèt opozisyon k ap di l pran lari a chak fwa. Depite, depite Louis, n ap kontinye entèvyou a. Depite, mentnan, nou anfas yon pouvwa ki montre nou ke l prè a tou pa rapò a desizyon ke yo pran yè swa pou konsakre la mise en retraite de 3 jij yo. Piske nou konnen ke minis lan anonse yè maten nan yon radyo, minis Rockfeller Vincent, ke a tou moman, a tou moman yo kapab mare Mèt Mecène Jean Louis. Nou pa pè pou yo pa arete Mèt Mecène Jean Louis nan men nou? Nou pa pè sa? Bon bagay la ou pale de yon pouvwa. Donk la notion de pouvoir donk sa existe pas dans le cas de Jovenel Moïse. Tout pouvwa, lè w ap pale de sa, le pouvoir li te dwe yon pouvwa politik ki enterese la collectivité. Piga nou, m pa vle pou nou pou nan yon deni tou non depite, paske la malgre w di epi li pa sou pouvwa ankò, li pa prezidan ankò, se yo k ap pran desizyon la wi. Se yo menm k ap deside la de lavi nou wi. Non, mwen di w la notion de pouvoir actuellement sa pa egziste ebyen en Haïti, il y a qu'un individu ki rele Jovenel Moïse ki itilize, ki pran leta an otaj, lapolis nan men l, li gen zam nan men l, l ap mache asasine moun, nou pa ka pale de pouvwa. Mentnan la notion de pouvwa menm pa bliye avant d'être député m s on homme de loi, m s on avoka, lè w di pouvwa, se yon pouvwa ki refere w a politik e tout pouvwa politik li enterese la collectivité. Donk, yo pa t kreye pouvwa pou Jovenel Moïse te pran e arme des gangs pou l ap detwi lavi, pou l ap asasine, pou l ap ensandye, pou l ap eseye entimide tout yon popilasyon. E sa fè m di w konsa ke nou pa ka pale de pouvwa Jovenel Moïse. Ce pouvoir n'existe plus. Maintenant, il y a qu'un individu qui se nomme Jovenel Moïse, ou ansyen prezidan ki ba l tèt li dwa pou l fè menmiz sou aparèy Leta, pou l al fèmen kasasyon, pou l al fèmen CSPJ, èske ou menm kòm jounalis, ou janm li yon tèks de lwa ki bay a yon èks prezidan, dayè Jovenel Moïse pa le sèl mentnan èks prezidan, gen Privert ki te la, ebyen li t ap fè yon tranzisyon, li te yon prezidan defakto, e y a une grande différence ant yon prezidan defakto a yon prezidan usurpateur de titre. Donk, le tèm defakto se yon bagay ki admèt an dwa piblik nan kad yon sitiyasyon eksepsyonèl. Men nan ka nou ye jounen jodi a, nou pa kapab di, nou pa kab itilize le konsèp defakto pou Jovenel Moïse, se yon nèg ki pran leta kòm li te nan leta, li pa vle sòti, di, li tou mete tout moun an otaj, ikonpri lapolis, paske m kwè ke lapolis sa l ap fè la jounen jodi a, se paske yo e pran yo an otaj, yo vasalize yo. Bon, li deja 9h56, nou pral fini. Depite, depite, pa fè sa, Wilcox. Depite, quelles sont les prochaines étapes maintenant au niveau de opposition? M ap repete w ankò, aktyèlman la, m te di w m p ap ka ba w anpil tan paske se reyinyon sou reyinyon n ap konsète pou n konnen sa n pral fè. Donk, mwen menm mwen te di w youn nan meyè bagay k ap pèmèt nou soti kote n ye a la. Donk, ou menm tou kòm jounalis, m kwè ke w ap soufri de sa k ap pase la a. Anpil, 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 anpil. Tout pèp la ap soufri de sitiyasyon yo. Donk, sa vle di ke il revient a pèp ayisyen, a nasyon an, a popilasyon ayisyèn nan, pou l rete mobilize jiskaske, ebyen, Jovenel Moïse kite Leta. Dayè, bon m di w byen, Jovenel pa kab rete etènèlman pou l ap, pou l ap, pou l ap, pou l ap soumèt tout yon pèp a labitrè. Dayè, Jean Claude Duvalier ta rete la toujou. Duvalier père ta rete la toujou. Men nou wè ki sa k te pase. Yo fè tout sa pou yo te fè an tèm dasasina, an tèm de krim kont limanite. Men finalman, alafen dèfen, nou wè se pèp la ki te gen batay la. Mèsi anpil DP, kenbe la. Nou te kontan pale avè w depite, depite Louis. A deloje Jovenel Moïse o Palè Nasyonal, ebyen m ap di w, ebyen repons la se nan men nou, se nan men ou menm ki jounalis, se nan men moun ki ap viv nan vil de pwovens yo, se nan men moun k ap viv nan Pòtoprens yo, se tout pèp la ki pou kanpe kòm un seul homme pou ki bay yon repons apwopriye a sa nou reprezante, sa Jovenel Moïse ebyen reprezante kòm yon kansè, kòm yon mal absoli ki mete tout moun nan pwoblèm anndan Leta. Donk, repons la m di w ankò, se popilasyon an k ap rete mobilize, ki dwe ret lakay li, pran lari a, mobilize, jere bò lakay yo, ebyen paske Jovenel Moïse efondre Leta a. C'est de ça il s'agit. Mèsi anpil depite. Mèsi anpil depite Louis. Nou te kontan pale avè w.